Ranpli nou avèk onksyon pawòl ou. Konsa, mwen menm, mwen va jwenn yon pawòl. Frè m yo va jwenn youn, sè m yo va jwenn youn. O non de Jezi Kris, amèn. An nou di amèn. Ann di amèn. N ap pataje yon sijè avè w. Donk, sijè mesaj nou maten an, li ensi fòmile, Avèk Jezi, m pa ka kondane. Konbyen moun ki kwè sa? Avèk Jezi, m pa ka kondane. Yon evènman ki te pase nan yon epòk kote ke aprè legliz te fin etabli, le jour de la Pentecôte, E legliz te jwenn yon pèsekisyon sou wout li aprè l te fin enplante. E le jour de la Pentecôte, ki jou l te ye? Se te yon jou dimanch. E pou advantis yo, n ap fè w konnen, jou legliz la te pran nesans la, se te yon jou dimanch ke l te ye. Se te jou sa a, Lespri Bondye, e la puissance du Saint-Esprit, le pouvoir du Saint-Esprit, Li te desann pou l te manifeste e ke pou legliz la te kapab enplante. E paske avan menm ke Jezi Kris te ale, e Jezi Kris te fè yon pwomès avèk mesye disip yo, e li te di, Mwen prale, daprè Jan 14, e men finalman m ap voye yon konsolatè ban nou, e konsolatè sa a se li menm ki va di nou tout bagay. E se li menm ki va eksplike nou tout bagay, se li menm ki va fè nou wè tout bagay. Donk, nòmalman, Jezi Kris mouri, li resisite. E lòske l fin resisite, Labib di, e Jezi Kris pase 40 jou sou latè la, li kontinye ap ansenye mesye disip yo oubyen mesye apot yo, e konsènan wayòm syèl la. Ebyen, finalman, e li pral ale, men jis avan ke l ale, li di mesye yo pa bliye, daprè Ak chapitre premye, e vèsè 6 a 8 a kontinye, li di pa bliye pwomès ke m te fè nou an. E jou a rive pou l ale, ebyen pandan ke Jezi Kris te poze, te sou le mòn Olivye, sou mòn Olivye li pral ale, donk li reyini mesye yo, li chita avèk yo, e li kòmanse blage avèk yo, li kòmanse raple yo e kèk bagay li te di yo oparavan pou yo pa bliye. Kisa l di? Li di, pa bliye sèlman nou la avè m, men sonje sa m te di nou an. Pa bliye lavil Jerizalèm. Donk, se la nou va jwenn kado ke Bondye te pwomèt nou an, sa ke m te pale nou de li a. Pa bliye. Oke? Epi, sur le mont des Oliviers, epi tou prè lavil Jerizalèm nan, aprè l fin di yo sa, tèks la di Jezi Kris transande oubyen li transfòme, li moute nan syèl la. E aprè kou a, mesye yo, oke, yo antre Jerizalèm, oke, pou yo al lapriyè. Yo pral pase yon peryòd de 10 jou la pou yo kapab resevwa la puissance du Saint-Esprit. Paske a Jerizalèm, te toujou gon fèt k ap fèt chak ane. Men pandan peryòd Jezi Kris te sou tè a, e mesye yo, moun yo te toujou nan tanp la ap lapriyè, oke, yo ap lapriyè, yo ap fè sèvis pou Bondye pandan tout 40 jou sa. Epi mesye yo pral desann Jerizalèm, yo pral pase 10 jou a Jerizalèm ki pral konplete 50 jou a. Se sa fè le mo Pannkòt vle di senkantyèm jou de lanivèsè. Senkantyèm jou. Le mo Pannkòt vle di senkantyèm. Sa vle di 40 jou mesye yo t ap fè sèvis nan tanp la, epi apot yo pral desann Jerizalèm, yo pral fè 10 jou de lamantasyon, 10 jou ap lapriyè, yo ap tann pwomès oubyen kado sa ke Jezi Kris li menm li te pwomèt yo. Ebyen sètènman yo desann, yo ap lapriyè, ebyen jou pou jou, dat pou dat, ebyen 10 jou sa ki pral konplete 50 jou sa, epi men jou a rive, se pandan mesye yo rete konsa, yo rete yo tande yon bri, yon bri enpetye ki tèlman egzajere, E yo rete yo wè dife ap depoze sou tèt tout moun. Tèks la di m te gen tout nasyon, tout nasyon sou latè te reyini dan lespas sa a, Lespri Bondye t ap enpoze sou tèt yo sou fòm de fe, tout te pran pale lang, nan chak nasyon youn te tande sa lòt ap di. Oke, legliz pran nesans li mentenan. Aprè legliz fin pran nesans li, Pyè pral preche yon levanjil, tèks la di m pral gen anviwon 2000, anviwon 3000 moun ki konvèti, donk, men repanti. Donk, mezanmi, men legliz vin pran nesans li le jour de la Pentecôte. E mentenan, Pyè li menm, Jezi Kris te pwomèt, li te bay angajman sa nan Jan chapitre 21, li pral di Pyè, est-ce que tu m'aimes? Pyè, est-ce que tu m'aimes? Pyè, m'aimes-tu? Èske w renmen m? Sa vle di, la Jezi Kris te gentan bay Pyè responsablite li antanke papa legliz la. Donk legliz pran nesans li, e depi lò legliz fin pran nesans li, legliz tonbe nan pèsekisyon. Donk sa vle di legliz kòmanse dan tribilasyon. Legliz kòmanse nan pèsekisyon. E sa fè nou wè nan venteyinyèm syèk sa, si w wè w pèsekite, si w wè legliz pèsekite, si w wè nan moman sa w boulvèse, se pa pou san rezon, se paske ou fè pati moun Kris. Donk, legliz la te pèsekite, se paske te gen yon sèl bagay ki t ap repete alepòk sa a, Kris, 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 Jezi Kris, Jezi Kris, Jezi Kris, paske non sa a, mesye direktè lalwa yo te gen pwoblèm avè l, Farizyen yo te gen pwoblèm avè l, Sadiseyen yo te gen pwoblèm avè l, men le jou ou legliz la enplante, se non sa a k ap fè ravaj, se non sa a ki epapiye nan tout Lazi Minè a, sa w tande a, mesye yo leve kont apot yo, y ap ba yo pwoblèm. Donk, si w gen pwoblèm jodi a, ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen fè kè kase, se paske w se patizan bouk Kris la ki fè ou pèsekite. Oke, legliz kòmanse la pèsekisyon, premye aksyon k pral fèt, e pandan mesye yo ansanm, epi sa k pase, e gen yo pral fè yo, yo pral fè yo gon komite k pral etabli la, e nan komite k pral etabli a, nan Ak chapitre 8, donk nan komite a, pa egzanp, yo te kòmanse avèk yon lanmou fratènèl. Men nan lanmou fratènèl sa a, Labib di, vrè relijyon se moun k ap pran swen vèv yo, se moun ki panse avèk òfelen yo. Ebyen, mentenan, te gen yon seri de moun alepòk sa a ki pa t ka manje. Ebyen, mesye yo mete tèt yo ansanm, yo di moun ki pa ka manje yo, fòk nou ta fè yon fason pou nou ba yo manje. Yo pral fòme yon komite, yon ekip, yon ekip dyak pou yo kapab distribiye lè nouriti bay moun ki pa kapab. Yo pral pran Etyèn, yo pral pran yon seri de, yo pral pran anviwon sèt moun, men se moun ki gen Lespri Bondye anndan l. Men, te gen yon nonm ki rele Etyèn. Etyèn sa a te gen Lespri Bondye sou li. Epi Etyèn tou, li anba pouvwa Bondye, epi Etyèn kòmanse preche levanjil. E pandan Etyèn kòmanse preche levanjil, e sa k pase? Mesye yo kwaze avèk Etyèn k ap pale de Jezi Kris, yo pran Etyèn, kòm nou souvan tande istwa, yo pran Etyèn, yo lapide Etyèn, yo touye Etyèn. Donk se la a, se la a grann pèsekisyon legliz la kòmanse. E sa fè m ap di nou sa, legliz genyen pou l sibi yon tribilasyon jistavan menm ke ou anlve. Legliz pap pase dan la grand tribilasyon, men legliz gen poul soufri yon tribilasyon avan menm kel anlve. Sa vle di, jan w ye la a, se pa konsa w pral anlve a. Paske Labib di ke kretyen an, se tankou yon lò ke w ye, Bondye bezwen pase w nan dife pou l wè èske w orijinal. Ou genyen pou anlve, men fòk ou pase pa la w ap sibi yon moman de tribilasyon. Sa vle di legliz kòmanse dan la pèsekisyon, l ap fini nan pèsekisyon. Aprè Etyèn fin mouri, mesye yo kè yo kontan, yo kontinye ap epapiye levanjil. Nan Ak chapitre 11, yo fè m konnen te gon tout apot yo t ap mache ansanm, epi rive yon kote, te gen yon nonm ki rele Ewòd, epi Ewòd pral mete men sou nonm yo rele Jak la. Jak sa se te pitit Zebede, De fis Zébédée. Demen si nou sonje, moun ki abitye li anpil yo, demen si nou sonje, manman yo te mande ti plas bò dwat pou yo a, se youn ladan yo, youn te rele Jak e lòt la te rele Jan. Epi pandan men apre Etyèn fin mouri, pèsekisyon toujou, epi yo pran Jak, Ewòd pran Jak, li di, pran Jak pou mwen, nèg sa yo twò frekan, afè ap vin pale m de Jezi, Jezi, Jezi sa, tout kote w pase se yon se non Jezi, pran Jak pou mwen, touye Jak pou mwen. Epi yo pran Jak, yo pran Jak, yo touye l anba kout epe. E pandan mesye yo wè yo pran Jak, yo touye l avèk kout epe, epi sa k pase, epi mesye yo, Ewòd te panse ke mesye yo t ap sote, Ewòd te panse mesye yo t ap fistre, Ewòd te panse mesye yo t ap fèmen bouch yo pou yo pa t pale de Jezi. Lè Ewòd wè mesye yo pale pi rèd, yo fè kè yo kontan, sa k pral pase? Li di, Anben, piske mesye yo pa vle fèmen bouch yo, m ap pran Pyè kounye a, m ap flanke l nan prizon. Sa fè gen de bagay ou wè k rive nan vi w, gen de moman ou wè w ap sibi, piga w fè kè sote, men okontrè, ou dwe toujou rete fèm pou Bondye kapab delivre w. Paske Bondye wè nan sa w ye a, gen bagay ou wè k rive, se pa paske l ta dwe rive, Bondye kite l rive pou l kapab fè glwa l manifeste. Apre yo fin touye Jak, frè Jan an, epi yo pran Pyè, yo mete l nan prizon. Tribilasyon kòmanse. Imajine w, yo touye yon premye apot. Alò, yo touye evanjelis Etyèn. Etyèn se te yon evanjelis ke l te ye. Bon, men yo vin pou yon dezyèm ki se Jak, yo touye l. E jounen jodi a, jounen jodi a, yo sèlman di w ou sanble a ti granmoun, poutèt sa w gen pwoblèm. Yo sèlman pale w mal poutèt sa w gen pwoblèm. Imajine yo pran nèg la, yo lapide l anba kout wòch. Pandan y ap lapide Etyèn anba kout wòch, epi Etyèn met ajenou, epi li leve zye l gade syèl la, li di, Mwen wè Jezi Kris ki chita adwat Papa l, epi l ap mande padon pou mesye yo. Donk, sa vle di, lòske w ap sèvi Bondye, menm lè w ta wè dyab ap devore w, li parèt an fòs, l ap ba w presyon, konnen w gon Bondye k ap gade w, e si tout fwa w ta mouri, si tout fwa w ta wè yon bagay pase w, se paske Bondye vle, se pa paske l lage w, men se paske lè w rive se fò w ale. An nou pa konnen, tèks la di jou w mouri a pi bon, pi bon ke jou fèt la. Jou w mouri a pi bon ke jou fèt la. Toutotan w ap viv, li fasil pou pèdi. Tande byen sa m di w la. Toutotan w ap viv, li fasil pou pèdi. Men depi w fin mouri nan Kris, pa gen pèdi pou ou ankò. Yo ap lapide Etyèn. Etyèn di, Mwen wè Jezi Kris ki chita adwat Papa. Sa vle di malgre Etyèn ap pran kou, men zye Etyèn, lafwa Etyèn pa janm sispann fikse sou Jezi Kris. Kèlkeswa sitiyasyon w twouve w, toujou gade Jezi Kris. Èske legliz la konprann sa m di a? Kèlkeswa sitiyasyon w twouve w, gade Jezi. Menm lè yo pale w mal, di m ap swiv Jezi. Menm lè yo pa vle wè w, di m ap swiv Jezi. Leve men w kriye glwa! Leve men w kriye glwa! Menm lè yo t ap lapide w anba kout lang, konnen w gon men ki kenbe w ki rele Je. Mwen wè Jezi ki chita adwat Papa l. Sa se zye lafwa Etyèn ki wè l. Epi aprèzavwa Etyèn pral di, padone. Li pral repete menm pawòl avèk Jezi Kris. Sa vle di pouw swiv Jezi Kris ou bezwen gon gwo bagay ki rele lanmou. Menm lè ou wè zanmiw nan pa renmen w ou menm kontinye renmen l. Menm lè ou wè frè a pa renmen w ou menm kontinye renmen l. Menm lè ou wè yap pale w mal ou menm mande byen pou li. Paske pandan wap mande byen se konsa Bondye ap file avèw. Labib di fè byen san gad dèyè, yon jou wa jwenn rekonpans ou. Pa sispann fè byen. Pa sispann renmen. Yo pa vle wè w ou menm mande Bondye kouraj ak lanmou pou vle wè yo. Etyèn mouri wi, men yo touye Jak. Epi yo pran Pyè, tande byen, yo pran Pyè, yo flake Pyè nan prizon. Pandan yo mete Pyè nan prizon, tèks la di m yo mete kat eskwad k ap siveye Pyè. Tande byen, yon sèl grenn moun, pou yo mete kat eskwad k ap siveye l. Epi pandansetan, Jezi Kris pral delivre apot Pyè. Kòman l pral delivre apot Pyè? Pandan Pyè ap dòmi konsa anndan kacho a, e fò m di w sa, prizon lontan pa t menm jan avèk prizon jodi a. Nou ka di prizon jodi a se paradi ke l ye devan prizon lontan. Prizon lontan se kòmsi se anba lakay yo mete w, epi yo anchene men w, yo anchene pye w. Jounen jodi a, w wè nèg la al nan prizon, vini l vini l pi gra pase yon moun ki t ap travay nan otèl. Ou tande l nan prizon. Sa vle di lontan bagay yo pa t fasil. Si w wè bagay yo ti kras parèt pa twò fasil pou ou, pa met nan tèt ou sa grav pase sa tande. Petèt se yon egzamen. E dayè moun Bondye ap fè wout avèk li a, fòk li pase l dabò pa mati, fòk li epwouve w pou l wè èske w ka gen matirite pou fè wout la avè l. E kèlkeswa moun ki dakò pou fè wout ak Jezi Kris, fòk ou gen matirite. Apot Pyè pa t konn li. Apot Jan pa t konn li. E sa k fè ou wè Levanjil selon Mak ekri pa Mak, men poutan se pa Mak ki te enspire l. Levanjil Mak la se levanjil apot Pyè. Piske Pyè pa t konn li, ebyen l pran Mak antanke sekretè l pou l te mete lèt sa a sou papye pou li. E aprè Mak pral separe avèk apot Pyè, epi Pyè tou pa t konn li, epi Jezi Kris pral vide konesans, li pral ouvri zye entèlektyèl apot Pyè pou Pyè kòmanse ekri, epi Pyè vin ekri 1, Pyè vin ekri 2 epit, jodi a w kapab gade tout moun kapab beni, men avan Pyè pa t konn li. Sa vle di, depi Jezi Kris nan lavi w, menm lè w te egare avan, depi w vin jwenn Kris an verite w ap entelijan. E dayè moun k ap swiv Jezi pa ka yon egare. Jezi la pou l ouvri konesans tout moun ki pa t gen kone. E dayè Jezi Kris se konesans dè konesans. Jezi Kris se mèt dè mèt, pwofesè dè pwofesè. E sa fè ou menm ki pa gen konesans, lè Jak pral di, si gen yon moun pami nou ki pa gen bon konprann, se pou n priye pou Bondye ba l bon kon. Sa vle di mesye yo oubyen medam yo, si ta wè yon moun ki egare pami nou, pa pale l mal. Men de preferans an nou ede l pou l kapab aprann. Men aprantisaj la, kòman l fèt? Li fèt avèk dousè. Pyè nan prizon, epi pandan l dòmi, li wè se yon zanj ki parèt, epi zanj la di l, Ann ale. Chenn ki te mare men l yo tonbe. Zanj lan di l, Mete sentiwon, mete sapat nan pye w. Mezanmi, Pyè tande vwa a ap pale, men Pyè pa wè l. Pyè sèlman wè sentiwon l, Pyè sèlman wè chenn nan pye l tonbe. Chenn nan men l tonbe san ke l pa wè pèsonn. Epi Jezi Kris vin chèche apot Pyè nan prizon an. Sa vle di, depi se moun Bondye w ye an verite, menm lè dyab t ap ba w presyon, w ap pase kan an. Menm lè yo te bloke w, w ap avanse kan an. Menm lè ou te kondane oparavan, depi w vin jwenn Kris, ou pa konda. E sa fè Pyè pral pran menm tèks sa pou l ankouraje Women yo, paske se menm Women sa yo ki te pran Pyè, yo te kondane l, yo te mete l nan prizon. Li pral di nan chapit 8 vèsè 1 an, li pral di moun ki nan Kris la pa gen kondanasyon pou li. Depi w ap swiv Kris, il n'y a donc aucune condamnation. Paske depi w ap swiv Kris, menm lè yo te kondane w nan bitasyon, menm lè yo t ap fè maji, menm lè yo t ap fè ekspedisyon, depi w konekte avèk Jezi Kris, w ap travèse kan an, w ap libere kan an. Leve men w kriye, di, m pa kondane o non de Jezi. Di, m pa kondane o non de Jezi. Di, m p ap kondane o non de Jezi. Men pou w pa kondane, fòk ou se moun ki fè pati Kris la. Tande byen, ki moun ki pa kondane? Se patizan Kris yo. Si Pyè pa t fè pati Kris la, ou panse Jezi t ap voye zanj la vin delivre l nan prizon an? Moun ki pa kondane se moun ki vin jwenn Kris. Sa vle di toutotan ou deyò a, ou se yon moun ki anchene anba men dyab. Depi w vin jwenn Kris, ou pa ka prizonye ankò. Depi w vin jwenn Kris, dyab pa ka bloke w ankò. Sa fè mwen se tout jounen mwen menm m ap di m pa kondane. E toutotan w panse nan, ou met nan tèt ou, ou kondane, ou toujou rete kondane. Men depi w di o non de Jezi Kris, mwen libere, ou libere reyèlman. Paske di si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libérés. Ou pa kab sèvi Jezi Kris pandansetan ou kwè w mare. Ou kwè w kondane. Ou pa kondane. E menm lè yo ta di w kondane, se pou di manti. Mwen menm, mwen pa kondane, paske Jezi Kris di m konsa, pa gen okenn kondanasyon pou moun ki nan Kris la. E pa sa? Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui en Jésus, en Jésus-Christ. Met nan tèt ou, ou pa yon moun ki kondane. Tande byen. Lè w libere, Tèks la di konsa, apre apot Pyè fin soti, li pase tout pòt yo, Pyè vin twouble la. Gon bagay Pyè pa konprann. Pyè ap poze tèt li kesyon, èske m nan rèv, mezanmi? M pa ka konprann sa k fèt la. Pou Ewòd pran m, li mete m nan prizon, se rete m rete, m wè chenn tonbe, m wè chenn nan pye tonbe, chenn nan men tonbe, e apre, m tande yon moun di m, mete sapat nan pye m. Li travèse yon premye pòt. Li travèse yon dezyèm pòt. Yon twazyèm pòt, pòt ouvri san moun pa manyen l. Pyè poze tèt li kesyon, lè l sòti, zye l kale, di, E, m pa ka konprann, èske m nan rèv? Legliz, gen de bagay Bondye fè pou ou, ou menm an swa w ap etone. Paske gen bagay ou pa t konprann, gen bagay ou wè k rive, w ap etone kanmenm. E m deklare sou lavi w, on lè kanmenm Bondye ap etone w. Paske w plenyen twòp, on lè Bondye ap montre w se li menm ki Bondye. Dyab la ba w twòp presyon, on lè kanmenm Bondye ap montre w se li menm ki bon. On lè se pou Bondye etone w. Paske yo ba w twòp defi. E m konnen gen bagay Bondye pral fè. Ou gen 3 tip de moun k ap etone nan moman delivrans ou. Ou gen premyèman ou menm. Ou gen dezyèmman enmi w yo, ou gen twazyèmman zanmi w yo. Paske chak moun k ap viv ou gen yon zanmi. Ou pa ka di m w ap viv ou pa gen zanmi, kòman w fè pa gen zanmi? Ou gen 3 tip de moun k ap etone nan moman delivrans ou, ki se ou menm menm, paske gen bagay ou pa t pretann de sa, lè w wè Bondye fè l, ou pa ka pa etone. W ap mande èske se ou menm? Èske se mwen vre? Gen bagay legliz Bondye fè, ou gen pou w vin tankou yon moun fou, w ap poze tèt ou kesyon, èske se mwen ki nan plas sa vre? Valè imilye yo imilye m, valè inyore yo inyore m. Èske se mwen ki la k ap dirije a vre? Èske se mwen ki nan plas sa? Se konsa wi David t ap poze tèt li kesyon, èske se li menm ki vin wa pèp Izrayèl la, yon rejton konsa, valè frè k te konn li, valè frè entèlektyèl li te genyen, kòman fè se li menm ki vin wa? Gen bagay ki rive nan vi w ou pa ka pa etone. E sa fè David rive yon moman, lè David wè mesye, kote l ye, lè David ap sot dèyè lach la, David pran danse tankou yon moun fou. Amikal parèt, Amikal ap di, kòman w fè ap danse antanke wa, w ap fè grimas devan sèvant? Li di, retire kò w la. Oparavan m pa t anyen devan papa w. Si jodi a m ka nan plas sa a, se pou m danse pou Bondye m nan. Gen bagay Bondye fè pou ou, ou pa ka rete nan egoyis, ou pa ka gade sou moun, ou pa ka ap gade sou frè entèl, ou pa ka ap gade sou sè entèl, se degaje w pou louwe Bondye. Ah Bondye sove w nan lanmò, kounye w ap gade sou moun pou vin legliz. M ap obsève sa trè lontan, trè lontan. Men aswè maten an m vle ouvri zye w nan sans sa. Gen moun m wè k vin legliz la, yo vin legliz. Epi yo, oparavan l pa t konn sa non. Yo rete la nan ti pye bagay sa, y ap tann kilè sèvis kòmanse. Lè nèg zam nan te la, w pa t ka kanpe la konsa. Olye pou sèvant la vin pou l pran jenou l sèvitè, pou l lapriyè, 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 l ap tann pou yo kòmanse. A w ap tann pou yo kòmanse anvan w lapriyè? Depi w antre, pa gen moun, se pou pran jenou w kòmanse lapriyè. Pa tann dirijan pou kòmanse lapriyè. Gen bagay Bondye fè pou ou, ou pa ta dwe nan pozisyon sa a. Ou pa ta dwe ap tann moun pou w kòmanse pou lapriyè. Ou twò engra devan Bondye. An yo poko kòmanse, ok pa paske yo poko kòmanse ou pa ka antre pou lapriyè. Bay blag, ok, rete bay blag. E se sa m konnen, Bondye li menm lè l ap fè pou ou, li pa gade sou moun, li pa gade nan blag, li fè l ak tout kè l. Sispann tann moun kòmanse. Lè w sansib pou Bondye, Bondye sansib pou ou. M pa ta swete sa ankò. M konn obsève sa. Moun nan vini, li pa wè moun, enben bon, poko gen moun, enben bon m retounen lakay mwen. Pandansetan, li pa antre non pou l salye la prezans de Dye. Senyè, fò m salye prezans ou. M pa bezwen tann moun k ap pral di m, o, ann pran jenou n pou n lapriyè. Men non, m antre nan tanp Bondye a, mwen lapriyè, m lapriyè. Bon, gen bagay, tande byen, gen bagay pèsonèl w ap mande Bondye. Se nan silans ou mande l li, wi. Ou pa mande l nan mitan moun, non. Pandan tout vwa leve ansanm, se pa lè sa, non. Bon, ti moman w vin la, w wè moun poko kòmanse, se yon plezi li ye pou ou, pou w ka pran tèt a tèt avèk Bondye silansyezman, wi. Ok. Sa vle di, pa gade sou moun. Bondye libere apòt Pyè, Pyè etone. Dezyèm gwoup moun ki etone, se moun ki te mete Pyè nan prizon an, ki se te ènmi apòt Pyè. Mwen di w, premye moun k ap etone nan moman libète w, se ou, ou menm. Dezyèmman, se ènmi w yo, paske mawon, paske maraton yo te fè a, konplo yo te fè a, yo pa t panse w t ap libere. Lè yo vin wè w libere, yo di, a non, se Bondye entèl la ki Bondye vre wi. Menm jan yo te di pou Danyèl, a non, Danyèl se Bondye w la k Bondye, paske m wè w desann nan lyon an, dyab pa manje w, alò lyon an pa manje w, enben sèt fwa si, n ap pran Bondye Danyèl la. Sa vle di la, wa etone paske li wè Bondye Danyèl la pa jwe. Dezyèm moun ki etone a se ènmi w. Twazyèm moun nan se zanmi w. Paske gen moun ki renmen wè moun ap avanse wi legliz. Zanmi w nan ta renmen wè w ap avanse wi. Ou gen 3 tip de moun ki avè w, ou menm, ènmi w, epi zanmi w nan. Sa vle di, moun ki renmen w nan, l ap renmen wè byen pou ou. L ap renmen wè w avanse. L ap renmen wè ou menm k ap fè efò. Gen yon seri de moun, yo toujou la pou yo kritike sa k pa bon, men yo pa kritike sa k bon. Il y a deux types de critiques, il y a critique positive et critique négative. Swa w ap jije sa k bon, sa k pa bon, men aprann jije sa k bon tou. Lè frè a fè yon bagay ki bon, aprann aplodi l tou. Sa w fè a bon, wi. Lè sè a fè yon bagay ki bon, di sa w fè a bon, wi. Ou ankouraje l tou. Men pa sèlman ap veye, siveye erè moun nan, epi w ap siveye erè moun nan, e lè moun nan fè erè, se lè sa w ap obsève l. Non! Aprann aplodi sa ki bon tou. Patizan Pyè yo, lè yo wè l, sa k pase? Yo etone. Yo tèlman yo etone, yo di, ta sanble se bon anj apot Pyè. Sa vle di, gen bagay Bondye fè, menm zanmi w yo ap etone pou yo wè sa k fèt la, paske jan bagay sa te ye a, konplo sa yo te fè sou do w la, monchè, depi w wè Bondye mete w deyò, a, monchè, gen Bondye. Paske gen plan dyab la fè sou lavi w. Menm zanmi k t ap fonksyone avè w yo, bon zanmi w nan, li yon ti jan dekouraje. W ap wè lè Jòb te malad, li te gen twa ekip moun, twa gwoup de moun. Youn te vin dekouraje l, li te gen, men wi, te gen yon gwoup ki t ap dekouraje l, te gen yon gwoup ki t ap ankouraje l. Menm pwòp madanm li te dekouraje l. Men gen yon gwoup ki te ankouraje l. Sa vle di m ap di w maten an, pou Bondye wè pwoblèm ou an, ou menm aprann wè pwoblèm pa moun tou tande. Pou Bondye libere w, aprann pou ou aprann ede moun libere. Wi, aprann ede moun libere. Kòman w ka ede yon moun libere frè Siro? Pa egzanp, si m ap priye pou pwoblèm pa m nan, fò m ka ede sè entèl priye pou pwoblèm pa l la tou? An sèlman m vin jene, sa e pwoblèm, se men pwoblèm pa m nan yo. An pou m pa wè pwoblèm pa lòt la tou? Pandansetan m ap chèche libète. Sispann chèche pou tèt nou sèlman, men ann chèche pou lòt yo tou. Pou Bondye libere w, ou menm tou, fò w aprann libere moun. Ou konn sa k fè, pou m fini, pou m fini la, ou konn sa k fè Bondye te libere apot Pyè? Se paske nan kòmansman ministè a, Pyè te libere anpil moun. Pyè sèlman wè yon jenòm ki te malad pandan 18 an, epi l wè l devan tanp la, li di, li menm avèk Jan, li di, Je n'ai rien à te donner. M pa gen anyen pou m ba ou, men yon sèl sa m ap fè w kado nan non Jezi Kris. Li di, m pa gen ni lò ni lajan pou m ba ou, men sa m gen m ap ba ou l o non de Jezi Kris, leve mache. Èske n konprann sa m di a? Sa vle di, ak sa w genyen an se pou w aprann ede moun libere. Pou w libere, fò w aprann libere moun tou. Paske Pyè libere lòt yo, lonbraj apot Pyè ap libere moun. Si Pyè te rete nan egoyis, zanj la pa t ap mete l deyò. Sispann viv nan egoyis. Ou wè sè entèl pa ka fè bagay la, ede l fè l. Frè entèl pa ka fè bagay la, ede l. Pa pran pòz se ou k pi konnen w ap souzestime moun. Aprann fè ansèyman avèk dousè. Aprann egzòte moun avèk dousè. Se konsa moun ap konprann ou. Moun pa egzòte moun avèk ògèy. Fè sesi, fè sela. Non. Si w di m pou w ban m presyon konsa mwen menm pou m fè yon bagay, m p ap fè l. Rezon, pale saj. Yo, si m wè w pa fè l yon dezyèm fwa, m ka egzote w avèk yon presyon. Men premye a, m pa ka egzote w avèk presyon. Ou gen pou devwa fè yon presyon nan premye fwa, dezyèm fwa, twazyèm fwa, ou wè moun nan, monchè, fò w fè yon presyon. Men, toutotan ou wè mou, premyèman, ou pa ka fè presyon konsa, non. Donk, sa vle di, nou konnen, avèk Jezi, nou pa ka kondane. Depi m gen Kris nan lavi m, mwen pa konda. Konbyen moun ki kwè ou pa kondane la maten an? Leve men w kriye mèsi Senyè. Leve men w kriye mèsi Senyè. Di bare pa bare m ap pase. Menm lè yo bloke m m ap pase. Menm lè yo ta vle anchene m yo p ap kapab. Paske m gen Kris nan lavi m. Ke Bondye beni nou.